Kòm m di w l pa gen chaj, konbyen fwa pou m di w sa? Kòmsi m ti nèg la pa ka pa gen chaj, kòmsi l gen chaj la m ap sere l. Makati! Makati! Monchè, pa gen anyen k ka fèt, pase ba yo vi an nan peyi a la. Li pa gen chay, wè la 0 pousan. Wi men aktyèlman la se mwen kontan fè bèl papye. Lavi a se w fè w ap jere. Aktyèlman la se nan zòn vilaj li ye la nan vilaj. Ebyen zanmi entènot, entènot yo tout fan ALTV yo bonjou, bonswa tou depan kote w ap koute men la nou nan senkyèm, nan senkyèm ebyen se la nou. Wè wè, ou pa wè boul demwazèl la? Nou prezan la pou yon flash, yon flash paske nou sot wè gon foul moun la ki pi devan nou la t pase la zam a la men. Ebyen nou kapab di w Gran Ravin li sou Bisantnè la. Sòlda Gran Ravin yo prezan sou Bisantnè. Yo fè yon sèl, yo pral rankontre se yon foul imans. Nou pa ka kontwole, se Gran Ravin nan, se ravin nan ki desann. Ebyen sitiyasyon an la nou pa konnen poukisa mouvman sa, nou poko konnen poukisa men nou kapab di w se G9 la k ap frape men n ap chèche byen enbi men nou poko gen enfòmasyon pou nou konnen kisa ki alabaz men sèlman nou wè y ap chante se evolisyon an ki kòmanse tou senpleman men se sa sèlman nou wè y ap chante. Kanpe w fè yon ti live kote w ap travay ou menm? Non m vle nèg la pou l travay tou. Ann vanse pi devan, ann vanse pi devan bò foul la. N ap kanpe nou kont bagay sa w avanse. Gen pafwa m ka kenbe. Amadi p ap fè live. Amadi p ap fè live. Ebyen tout moun se y ap fè presipite pou yo rantre lakay yo ebyen ou konnen nou menm nou se zye ak zòrèy ou nou prezan nan lari a ebyen menm nou menm nou gen anpil difikilte pou nou malgre nou sou moto pou nou pase bon pa gen machin tout moun ap rantre la nou nan twazyèm nan nan twazyèm nan ebyen se konsa sa ye yon foul moun zam a la men y ap. Yo desann, y ap chante se revolisyon an ki kòmanse, revolisyon an arete. M pa konn revolisyon pou kisa, men yo senpleman y ap chante se revolisyon an ki kòmanse. Men ALTV prezan pou fè w viv sa k ap pase a ebyen depi se evenman ou konnen w ap wè l sou ALTV ebyen nou prezan. Se konsa nou men nou toujou sou Bisantnè. Nan vilaj yo prale wi. Si bal sa, si zam sa yo pran tire. Sa k ap fèt mesye, nou pa fin, n ap travay. Yo fè konnen se sèlman yon bann rara yo manke, ebyen se konsa sitiyasyon an prezante sou Bisantnè a. Ewod, nou pral kanpe moto a la pou bò teyat la pou nou kapab pou fon ti filme. Ann kanpe la pou n fè yon ti filme. Mete w, mete w, vin mete w la konsa Ewod. Ewod, vin mete w la konsa pou n fè yon ti filme menm. Ebyen yo pran direksyon Pòtay. Ebyen n ap raple nan moman la. Yo pran direksyon Pòtay Leyogàn. Ebyen, yo pran direksyon Pòtay Leyogàn. Ebyen, se, se. Ann pito kouri pou n pito rive. A Madi moute. Anndan palè. Ebyen se y ap di anndan palè. Se vrèman yon revolisyon ki kòmanse nan moman n ap pale la. Ebyen yo pran direksyon Yo pran direksyon Pòtay Leyogàn. Ann ale, ann ale rapid. Ann ale rapid pou gen imaj monchè. Fòk li te fè yon ti kout live wi. Ebyen nou pa konnen yo di direksyon Palè Nasyonal. Yo pral rankontre avèk, enfòmasyon nou gen, yo pral rankontre avèk Dèlma. Anba Dèlma, yo pral rankontre avèk Dèlma 6, epi yo pral rankontre avèk Site Solèy. Ebyen, se revolisyon an, daprè yo menm ki kòmanse. Ebyen, jan nou kapab, nou kapab di w, moun yo gen anpil, yo gen anpil bagay, men yo lou. Men yo lou, lè n di men yo lou a, anpil zam nan men yo. Ebyen. Non, non, pa mete l. Ebyen, la nou nan pòtay Leyogàn. Ebyen, jan w ap gade a la, y ap vini. Ebyen, ou sou ALTV, ALTV ki se pi gwo. Dlo w ap chache? Gen dlo wi. Kote, kot, kot, kot. A pa jounalis vini. A pa misye, a pa palmis. A pa palmis yo. Ey, ey, ey! Ey! Ey, yo! Palmis! Mesye vin kanpe yon sèl kote! Vin kanpe yon sèl kote pou nou ka fè kowòm, pou nou ka fè manifestasyon, pou nou ka filme. Ah! Misye di se pou lajan menn. Vini menn. Vin kanpe yon sèl kote pou nou ka fè kowòm. Wi. Ebyen jan sitiyasyon la, nou nan pòtay Leyogàn son. Ebyen, sa vle di se revolisyon ki kòmanse, se sa y ap chante. Fon ti konekte non, kote pa kò, fon ti konekte, ou konnen m pa ka, pa ka fè l pa ka. Ebyen, se revolisyon ki kòmanse. Ebyen, nou pa wè prezans lapolis jiska moman n ap pale la. Ebyen, nou pa kwè tou lapolis t ap ka afwonte sa nou wè la. Sa w ap gade la? Ebyen, men direksyon Palè Nasyonal. Ebyen, m pa wè Erod menm. Men tire. Yo chanje pozisyon. Ebyen, se pou sa. Ebyen, nou an dirèk sou ALTV. Ebyen, se konsa. Ebyen, ou pa lòt kote, se Ayiti nou ye. Ayiti ou sou ALTV. Ebyen, son foul moun, se revolisyon ki kòmanse. Sa nou pa ka kite yo wè Rodman. Kote Rodman? Kote Rodman? Anpil tire, ebyen, nou kapab di w sa se Gran Ravin, Vilaj de Dye, ansanm avèk Baz Pilat, yo tout fè yon sèl. Mesye, fò n met ansanm pou n pa piti. Mesye, fò n met ansanm. Tout jounalis. Ebyen, se kòman ou kapab esplike sa k ap pase la? Ok, nou Pòtay Leyogàn, Ebyen, se konsa. Revolisyon an kòmanse. Se konsa. Nèg a zam, nèg nan ravin, a zam nan men, y ap tire. Zam nan lamen, ebyen ou sou ALTV. E nou la, nou live. Nou live la. Ou sou ALTV. Ou sou ALTV. Se pou sa, revolisyon an kòmanse, se sa yo di. Nèg a zam tout kote. Tout kote nèt. Ebyen, se revolisyon an ki kòmanse. Ebyen, ou pa lòt kote, ou sou ALTV. Ebyen, depi se evènman, soti Dèlma 6, soti Dèlma 6 rive. Y ap vire. Y ap vire. Y ap vire. Nou pa konn ki destinasyon yo. Yo tounen, yo kase tèt tounen. Yo pòtay. Yo kase tèt tounen. Ou konnen nou menm nou oblije fè anpil pridans paske se yon mouvman kote tout nèg yo gen zam nan men yo. Nèg yo zam nan men yo. Ebyen, ou sou ALTV. E nou la. Ou sou ALTV. Nou live. Ou sou ALTV. Se konsa. Nou sou ALTV. Nou sa vle di nou te yo tounen nan direksyon. E n ap gade, yo genlè pran direksyon Vilaj de Dye. Yo pran direksyon Vilaj de Dye ankò. Nou wè zam yo. Yo kanpe tout zam yo, yo leve Izo anlè. Yo leve Izo anlè, n ap gade. Pèp la leve Izo anlè. Li jan w ap gade lòt bò la. W ap gade zam yo. Nèg yo pran lari. Nèg yo di revolisyon an kòmanse. Jan n ap gade a la. Ok. N ap gade. Lòt bò a n ap gade a se Izo avèk. Nan kisa w pa ye? Nan kisa w pa ye? Ebyen, ou sou ALTV. ALTV. Nou la, nou live au cœur des événements. Nou pa la Izo deja, nou pa la tout chèf yo. Nou pa la tout moun. Ebyen, n ap gade chèf la. N ap gade chèf la. N ap gade chèf Izo. Nou wè Izo, nou wè tout sòlda l yo. Sòlda l yo mete l nan mitan. Sòlda yo mete l nan mitan. Sòlda yo mete Izo nan mitan. Anpil zam. Anpil. Nou la. Nou la, nenpòt evènman, ou p ap rate anyen, anyen jodi a. Ebyen, nou pral site, nou pral rantre Site Solèy talè ankò. Nou pral rantre Dèlma 2. Nou pral rantre Dèlma 2, nou pral rantre Site Solèy. Ebyen, depi se evènman, w ap kapab wè l sou ALTV. Ebyen, ALTV se pi gwo rezo a. Se pi gwo rezo enfòmasyon an. Ebyen, ou menm, jan w ap gade la, barikad yo toujou anpil tire. E nèg yo k ap tire. E nèg yo k ap tire. Lage l, lage l! Nou pa nan kaka! Ebyen, ou sou pi gwo rezo. Anpil tire. Ebyen, se yo menm k ap tire. Se sòlda Izo yo, men pèp la akonpanye yo. Pèp la k ap kontan, k ap kriye jwa yo. Tire, tire. Nèg yo nan lari, Ekoute FM live au cœur des événements sou Bisantnè. Se kòman w konprann sa k ap pase a la, Jeanne? Ey, sa k ap pase la? Ebyen, nou se konsa se nèg yo k ap tire. Ebyen. Ou wè zam yo, ou wè tout nèg a zam yo. Anpil tire. Enben se yo menm. Enben se Ayiti nou ye. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Jan w ap gade sou ALTV. ALTV se Aktyalite Lokal TV. Ebyen ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube nou an, al abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se Aktyalite Lokal TV. Ebyen konnen nou menm nou toujou au cœur de l'événement. La nou bò Teyat Nasyonal. Nou bò Teyat Nasyonal se revolisyon an ki kòmanse. Nou pa konnen jiska mentnan, jiska moman n ap pale nou pa konn kisa ki alabaz. Nou pa konn kisa ki alabaz mouvman sa. Yo di revolisyon an kòmanse. Nou la au cœur des événements. ALTV toujou au cœur de l'événement. Nou la la n ap mache. Mèsi a chak grenn fan ALTV yo ki toujou pran plezi pou pataje live la pou nou. Men mèsi anpil. Nou konnen sa toujou fè nou plezi. Toujou sipòte nou. Ou menm ki ta renmen rantre an kontak avè nou, se 44 74 07 16. 44 74 07 16. Ou menm ki ta vle rantre an kontak avè nou, ou kapab kontakte nou sou 44 74 07 16, ebyen w ap ka, konsa w ap kapab rantre an kontak avè nou, ebyen nou menm nou oblije fè yon kanpe la, la nou sou Bisantnè. Ebyen nou pa konn ki destinasyon pou le moman la, èske yo pral rantre anndan vilaj? Men m ap di w popilasyon an vrèman. Popilasyon an, kanpe la m pa konn. Vire, vire kamera. Vire l sou mwen menm. Ebyen se konsa. Mèsi a chak grenn fan yo. Mèsi a chak grenn fan ALTV yo. Nou live. Nou la, n ap avanse. W ap gade tout sòlda sa yo, se sòlda Izo yo ye. Gade tout sòlda sa yo, se sòlda Izo tout yo. Ebyen se konsa. Ebyen gen lòt gwoup k ap vini. Lòt gwoup ap vin rankontre yo la. Vire kamera a. Nou vire, nou vire. Ebyen se konsa. Se konsa bagay la ye. Se konsa sitiyasyon an ye. Manifestasyon an kòmanse. Nou vire la, Amadi. Vin vire la, nou vire sou moun sa yo. E konsa jan n ap gade a la. Ebyen yo antre nan vilaj. Ebyen y ap antre nan vilaj la. Y ap antre. Y ap antre. Y ap antre anndan vilaj. Y ap antre la, nou sou bis, nou live sou Bisantnè an. Ou sou ALTV. ALTV se pi gwo rezo enfòmasyon an. Ou sou ALTV, amen. Nou la, nou live. Se konsa sitiyasyon an ap evolye la. E jan n ap tande a la tire. Ala, y ap antre nan, y ap antre nan vilaj. Nou pa konn destinasyon yo la pou le moman. Ebyen nou. Se konsa sitiyasyon an ye pou le moman. Ou menm ki ta bezwen antre an kontak avèk ALTV, se 44 74 07 16. Se konsa sitiyasyon an ye pou le moman. M ap koute pou ou. E se konsa. Se konsa. Bagay la dejenere. Depi, n ap raple w, maten an nou te. Pou youn kapab viv avèk lòt, pou yo kapab al lekòl. Kòman w konprann sa k ap fèt la la? Kòman w konprann sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la la, mwen konnen ke l pa pou jenès la. Paske nou bezwen ke libète pou nou kapab al konbat fè yo fè pou manje desann. Paske manman timoun yo kowonpi nan kay la, li pa kapab komin de kafou, nan vilaj, li pran ravin. Paske nou bezwen pou moun met tèt ansanm, pou timoun yo kapab al lekòl kòm jounalis, pou jounalis yo kapab pibliye sa ki byen. Paske yo gon fanmi, yo gon fanmi, yo gon fanmi. Ebyen, se anpil tire, anpil tire nan antre vilaj la, ebyen se konsa, ebyen nou an. Kanpe, kanpe yon sèl kote, kanpe la. Ebyen, se konsa, se konsa sitiyasyon an ye. Ebyen, nou live sou ALTV, ou menm ki poko abòne avèk nou, abòne a chanèl YouTube nou an, Actualité Locale TV, 100 S, konsa w ap kapab sipòte nou sou YouTube, w ap kapab sipòte nou sou YouTube, konsa w ap kapab sipòte travay la. Nou konnen ALTV toujou au cœur de l'événement, nou toujou fè le, paske nou pa konn kot, sou kisa sa kapab debouche. E nou la, nou au cœur des événements la, nou antre Village de Dieu, anfas Teyat Nasyonal, nou wè popilasyon pran lari e. Anpil tire. Popilasyon an pran lari e tout chèf yo te nan lari, anpil tire. N ap raple w, delegasyon sot Gran Ravin, yo sot Gran Ravin, yo moute, yo te moute a pye, yo des, yo tounen. Kounye a la, y ap antre anndan vilaj, ebyen, y ap, yo di revolisyon an kòmanse, se yo di revolisyon an kòmanse, men nou pa konnen sou kisa sa kapab debouche, men nou menm nou an dirèk sou Bisantnè, ebyen, popilasyon li menm k ap pran direksyon vilaj, nou pa konnen sa k pral anndan, men nou menm nou pral fè le nesesè pou nou rantre anndan, anndan vilaj pou nou kapab enfòme w. Nimewo kontak pou kapab rantre an kontak avèk staff Actualité Locale TV a se 44 74 07 16, 44 74 07 16. Konsa w ap kapab rantre an kontak avè nou. Moun ki ta vle ankouraje, sipòte travay la. Si ou ta vle sipòte travay la, antre an kontak avè nou 44 74 07 16. la. Ebyen nou oblije rantre tou, ebyen n ap raple nou n ap rantre anndan vilaj la. La, ou konnen nou menm nou toujou o kè de levenman, nou an, se direksyon Vilaj de Dye n ap pran la. ALTV toujou o kè de levenman. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Ebyen Aktyalite Lokal TV li menm pa toujou la, toujou prezan. Nenpòt kote evènman an ye, nou toujou la. Ebyen jodi a ankò, nou te prezan, nou prezan e nou pou nou pote tout enfòmasyon yo ba ou lakay ou kote ou ye a. Moun Chili yo, moun Brezil yo, moun Etazini yo, moun Lafrans yo, nenpòt kote ou ye a, pa bliye abòne tou. Abòne a chanèl la. Zòn sid vrèman, vrèman bloke. Nou kapab di w nan gran sid peyi a, l ap difisil pou rive Pòtay Leyogàn, l ap difisil. Ou menm k ap sot Kafou, ou pa byen pran chans, si w te deyò deja, ou p ap jwenn. Si w pa gen mwayen pou ta peye yon, pou peye moto, l ap vrèman difisil pou rive rantre. ALTV, ALTV se pi gwo rezo enfòmasyon an. Nou pa, paske depi maten ou wè nou soti Dèlma, ba Dèlma, rantre Bisantnè, pase Site Solèy, pase Waf Jeremi. Ebyen se konsa. Banad. Ok nou la nou toujou anndan Vilaj de Dye, n ap tenne pi ansanm ak popilasyon an e n ap raple w ke nou di ke mouvman sa se yon mouvman nou te ka di ke bout G9 la pran pou yo fè antre yo. Dèlma se menm sitiyasyon an, Site Solèy se menm, Ayewopò se menm, e Matisan Bisantnè se menm, e Kout FM. La, la se anndan vilaj nou ye. La nou anndan vilaj. La rele anlè mòn, anlè do mòn. La se anndan vilaj anlè do mòn. Mèsi. La se anlè do mòn nou ye, anlè do mòn, ebyen se konsa. Ebyen. La nou anndan vilaj de Dye. Ebyen se konsa, mwen menm m prezan pou ALTV, pou m pote evènman an, nou toujou bay nimewo kontak pou rantre an kontak avèk ALTV. Ebyen ALTV se pi gwo rezo enfòmasyon, nou pa fè enfòmasyon. Ebyen la nou anndan vilaj de Dye kòm dabitid, nou toujou chapo. Men se premye fwa n ap rantre an dirèk. Moun yo ap rele mwen. N ap mande moun yo, yo kapab rele oubyen ekri sou WhatsApp. Ekri sou WhatsApp sou nimewo nou bay la. Pa rele. Ekri sou WhatsApp sou 44 74 07 16. W ap kapab jwenn yon moun nan aktyalite lokal reponn ou 44 74 07 16. M anndan vilaj, m anndan. 44 74 07 16 se nimewo ou kapab rantre an kontak avèk ALTV. Jeff Petit frè, m pa tande w, m pa janm tande w Jeff. Ebyen, a chak grenn. Ebyen, n ap raple w nou anndan Vilaj de Dye, nou anndan Vilaj de Dye, nou pa lòt kote. Ebyen, se anndan nou ye la. Depi se jan de evènman sa yo, popilasyon ki vrèman bay la. Nimewo nou bay la, se pou kapab rantre an kontak pa WhatsApp avèk ALTV. Ekri si w gen, si w vle sipòte travay la, ou kapab ekri. Sa, n ap byen kontan resevwa nou an dirèk. Pou tout moun ki ta renmen kontakte Ekout FM depi Ayiti, se 44 94 01 10. Si ta renmen kontakte Ekout FM Ayiti, se 44 94 01 10 depi Ayiti. Ok? Nou menm nou live, nou live anndan vilaj, n ap swiv kòman sitiyasyon an ye. Nou wè popilasyon an ta sanble chèf la fon rantre. Chèf la genlè rantre. Kòman revolisyon an pral fèt, kòman swivi a pral fèt. Men ta sanble chèf la fon rantre. E nou menm nou live anndan vilaj. Se konsa sitiyasyon an ye. Nou menm nou live anndan. Jounalis yo vin apre. Se la nou live, nou live, nou live anndan vilaj. Ok, se konsa nou live la. N ap avanse anndan vilaj. Nou toujou an dirèk. E konsa. E konsa. Nou toujou an dirèk. Nou an dirèk anndan vilaj. Mèsi a chak grenn fan k ap salye ALTV. Ebyen, ou p ap pèdi anyen nan evènman. Si w ta renmen kontakte Epi FM depi Ayiti, se 44 94 01 10. Ou p ap pèdi anyen nan evènman. ALTV, ou konnen, depi w pa bliye abòne, pa bliye al abòne a chanèl YouTube nou an tou. Fò w toujou abòne pou sipòte travay la. Ebyen, ou kapab rantre an kontak. Moun Brezil yo, moun Eta. Tout moun ki se konsa, n ap salye moun Brezil, moun Chili, moun Repiblik Dominikèn yo, moun Lafrans, Kanada yo, tout moun nèt. Ebyen se konsa ALTV, ALTV nou menm, nou toujou au cœur de l'événement, paske se konsa ALTV toujou ye. Ebyen la nou anndan vilaj, la nou nan zòn ti mache. Nan zòn ti mache anndan Vilaj de Dye. Nou anndan Vilaj de Dye ebyen. Nou anndan vilaj. Nou pap filme. Se konsa sou ALTV. ALTV. Loudine Louma, nou pa la ka pa salye fan ki toujou sipòte nou. Ou konnen travay la. Mèsi pou sipò Loudine Loudine Louma ki toujou sipòte nou nan fason pa l, nan mezi ke l kapab. Mèsi Loudine. Nou ki anba live la tou, nou salye chak grenn moun. Ebyen, travay la se konsa l ye. N ap toujou, n ap toujou la. Konnen nou. Nou te pèdi moto nou, nou te pèdi moto nou, men se nan travay la, nan kad travay la, se konsa nou ye, men nou menm n ap ak tout sa, JB, Jean Bernard n ap salye w Jean Bernard, n ap salye chak grenn moun, n ap salye Jean Bernard. Nou la n ap travay, Ekout FM se sa Ekout FM nan, e aktyèlman tout nou nan. Se konsa bagay la ye la nou anndan vilaj de Dye chèf yo ap mache a pye chèf yo pral pran ti beny lanmè daprè enfòmasyon nou gen ebyen nou menm nap la nap potel ba ou lakay ou. Nap kontinye bò lanmè a nou pa konnen ta sanble yo di chèf la pral pran ti beny lanmè chèf la ap pete la sa se premye nap raple w nap raple w ke aktyèlman la. Ba Dèlma bloke aktyèlman la, depi Dèlma 16 jiska jiska Kafou Desalin bloke. Sa vle di fò nou fè anpil atansyon moun k ap gen pou frekante zòn sa yo paske zòn nan bloke, zòn anba sa yo bloke. Moun k ap gen pou fè zòn Site Solèy yo, ebyen Site Solèy bloke tou. Bon se pa nan sèl, sa vle di gen anpil zòn nan mòn nan ki deja bloke, ebyen se menm sitiyasyon ou wè k ap pase nan vil sou Bisantnè a oubyen anndan vil vilaj se sa k ap pase tou nan lòt zòn G9 la kontwole a. Ebyen se konsa sa ye, ebyen ALTV au cœur de l'événement ou menm ki toujou espesyalman Loudine Louma ou toujou sipòte nou mèsi pou sipò ou toujou voye ba nou ebyen nou kontan ebyen. Ey, bò lanmè a ou prale? Ou pa konnen? Ou pa byen pè non nou la. Ou pa byen pè nou la. Ebyen ou menm ki apèn rejwenn nou, ou sou ALTV, ebyen nou anndan Vilaj de Dye nan kad. Nou pa pran figi. Gade yon foul kote. Ebyen se bò lanmè a yo prale anndan n ap raple w. Se menm bagay la wi. Se menm bagay la wi menn. Nan fout nou rive bò lanmè nou pap rete non nap tounen wi. Nap tounen. Ok. Nou la. Nou la nap remèsye tout moun ki kontinye rete la e se pa fòt nou. E nou la nap avanse ta sanble chèf la pral kontinye lanmè. Apre l fin pran lari, sot mache sot tout kote. Sot Gran Ravin, Bisantnè, Pòtay. E nou prale, e remak ke nou fè, se ke nou te ka di tout popilasyon an akonpanye chèf la. Tout popilasyon akonpanye chèf la. Entènèt la tonbe men vreman. Ebyen, nou wè se yon popilasyon ki renmen pèp li. Gran Ravin, se menm sitiyasyon k ap pase aktyèlman la Gran Ravin. Site Solèy, se menm bagay la. Tout zòn yo, Pon Wouj, se menm bagay la. Waf Jeremi, se menm bagay la. Sa vle di, se pa yon ti bagay piti nou wè k ap pase aktyèlman la Ayiti. Men ou sou ALTV, ou pa sou lòt rezo, se sou Actualité Locale TV ou ye. Ebyen, abòne a Actualité Locale TV, konsa w ap kapab sipòte nou, konsa w ap kapab rete konekte a enfòmasyon depi Ayiti. Ebyen, abòne avèk. Non monchè, la pa fèt pou nou. N ap pase nan wout nòmal, e pa vre? E nou la, e n ap salye PDG Ekout FM la, k ap swiv nou la. PDG Ekout FM, ou konnen sa Ekout FM nan. Ou travay pou sa. Ou travay pou sa. Nou la, nou bò lanmè a, nou Vilaj de Dye. Nou bò lanmè a. G9 la deplwaye. Ebyen. G9 la ki deplwaye la nou bò lanmè a. Fon ti eskize nou al bò lanmè a. E n ap gade popilasyon an k ap benyen, k ap rejwi apre deplwaman G9 la. E n ap gade se konsa popilasyon ap benyen la, l ap pran plezi. Popilasyon ap benyen, l ap pran plezi. Fon ti ouvri pou nou silvouplè. Nan Vilaj de Dye, se konsa ke n ap gade a. E popilasyon an k ap pran plezi la, n ap gade. Ebyen aprè, aprè chèf la fin, ebyen se kounya. Ebyen tout sòlda yo, tout chèf yo, men m pa pral nan dlo a monchè. Tout moun ap benyen. Se konsa fèt la ye anndan Vilaj de Dye apre ke chèf la te sot fè vizit Gran Ravin, li fè Bisantnè, li fè Pòtay Leyogàn. E kounya l rantre lakay li. Tout moun ap benyen, popilasyon ap benyen ansanm avè l. E n ap raple tout moun, n ap di ke se G9 la k deplwaye. Sa n ap gade anndan Vilaj de Dye la, se konsa l ye. Ebyen, ou sou ALTV, ebyen nou anndan Vilaj de Dye la. Se chèf yo k ap pran, k ap fon ti, k ap pran ti beny lanmè. Ebyen ou konnen ALTV. E n ap salye PDG nou, PDG nou, atis Francky k ap gade. E ou konnen sa. Se konsa, nou salye chak grenn fan ALTV yo, ebyen nou anndan Vilaj de Dye, ebyen chèf yo akonpanye de popilasyon an ap pran, ap pran yon ti ben. Men n ap raple w, e pa tout moun k ap benyen. Gen moun tout pa benyen, men se la a nou ye. Anpil moun ap benyen nan lanmè, anpil moun ap pran plezi yo nan lanmè. E nou menm nou la, se konsa nou ap gade a. Ou pa lòt kote, ou sou pi. Nou konnen evenman an pa sèlman nan vilaj, evenman an tout kote. Men, ou prale, m prale. N ap kite. Pèp la vle viv, nou vle viv, nou vle viv, pèp manman leta vle viv, nou fout vle viv. Evenman an tout kote, ebyen n ap kite vilaj la, nou prale nan, nou pral pran direksyon Gran Ravin. Ebyen se menm evenman an k ap pase Gran Ravin. Ebyen, n ap pran. Aktyèlman la, n ap pran direksyon Gran Ravin. Nou pral pran direksyon, n ap soti anndan Vilaj de Dye pou n al pran direksyon Gran Ravin. Ebyen, ou konnen se yon se revolisyon ki kòmanse daprè chak grenn moun, oubyen daprè chak grenn nèg ki gen zam nan men yo, nou pale avè yo, men se menm bagay yo toujou di nou. Men nou pa konnen kisa ki ta alabaz leve de boukliye sa G9 la fè kont pouvwa an plas la. Men jiska mentnan. Toujou anndan vilaj, nou sot montre w jan popilasyon an ap benyen, l ap pran plezi l. E n ap tande. Mesaj la pase. Mesaj la. Popilasyon an k ap di minis jistis la al chache yon kote l met kò l. Se geto yo ki reyini pou yo fè yon revolisyon anndan peyi a. Se sa objektif la ye. Jiska prezan, nou pa ka di kisa k koz leve kanpe sa. Nou pa konn koz la. Sof ke nou wè tout moun leve kanpe. Nixon! Sa fout gen wap vin banm chalè a. Ou gwo monchè, men dlo. Pre wout, pre wout pou ta konn chèf la. E nou la, se konsa. Nou pa byen fè yo. Se vre? Nou la. E ou konnen kwa chèf la pa vle mache a zam nan? E nou la. M ap tounen ankò, m pral fè yon ti entèvyou a chèf la. Kite m ap tounen sou Luckson. Kite m travay monchè. Ok nou la. Se konsa nou anndan vilaj, n ap sòti. Nou pral fè yon lòt zòn. Moun ap rantre, moun ap rantre. Moun ap rantre, pèp vilaj la ap rantre yo menm. M ap vini, ann ale. Di l m ap tounen, di l m ap tounen pou mwen. E nou wè machin ap rantre. Machin se konsa. Sa vle di pasifik apèn, apèn ap antre a, men nou menm nou deja. Nou pral Gran Ravin nou menm. Nou pral lòt kote. Nou mèt ale pa vre, yo bò lanmè a. Nou mèt ale, nou bò lanmè a. E nou menm, n ap avanse, nou pral nan lòt zòn. Nou ka fè Tibwa, nou ka fè Gran Ravin, nou ka fè Pilat la. Nou poko konnen. Se Ekout FM. Nou gen kapasite pou sa. Ekout FM gen kapasite pou sa. Pa bliye talè. Ou pale twòp men ou malgre konnen ke ou pale tout sèl. Talè a nou te moutre Dèlma 6, Site Solèy, Vilaj. Nou pral fè yon lòt zòn. E n ap raple n ap di ke se G9 la k ap deplwaye. Men. Fon ti dekonekte. Poukisa menm? Ah monchè men. Kat nan bon vag ou pa byen kouri. Ok. Fò kite moun, fò fè yon ti silans tou. Lè w ap pale, lè w ap pale, sa m konn di w. E n ap di, si w ta vle kontakte Ekout FM depi Ayiti, se 44 94 Kas la ta ale, telefòn nan rete. Ekout FM depi Ayiti. Fon ti dekonekte l mwen di w. Misye pa vle m pale. Lè l ap pale, m pa di l anyen, li pa vle m pale mwen menm. Non. Sa w ap di yo, tout sa w ap sot yo. L ap mande, e talè lè w t ap pale nan. M p ap fè piblisite pou Ekout FM. Men mwen menm, m ap fè piblisite pou mwen menm. Se yon evenman. Mezanmi! Mezanmi! Ann fè ti entèvyou. Ann fè ti entèvyou. Fò ti pale avè nou. Ou kontan? Ou kontan? Èske ou kontan? Poukisa ou kontan? Mwen pa t ka sòti, m te gen limit. Monchè, m kontan anpil, m kontan anpil. Kounye a ou pa gen limit. Kounye a ou ka pase jan ou vle. M pa ka pale ankò, m pa bezwen pale. M pa bezwen kanpe devan m ankò, m pa ka pale ankò. Sa vle di, se lapè a w ap jwi la. Wouch, mezanmi, m kontan, m kontan. Oh, non, bon, m te kite manje a, men m pa t nan manje a. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Oh, pitit mwen telefòn 50, mezanmi, nou la, se pi konsan, konsan. Wi, Bondye. M kontan, m kontan, m kontan. Ebyen, se moun yo k ap eksprime kontantman yo pa rapò a lapè a, paske yo pa t kapab sòti lib, yo toujou ap veye pou lòt zòn, swa se pou nèg Pilat pa rankontre avè yo. Ebyen, kounye a lapè a, lapè a ki fè yo byen daprè kèk abitan anndan Vilaj de Dye ke nou k ap eksprime kontantman yo pa rapò a lapè ki fèt ant gwoup sa yo. Nou konnen tout gwoup yo, ebyen, nou sot wè l talè a, men Izo soti depi Gran Ravin. Li sot nan vilaj la, li moute Gran Ravin, li sot depi Gran Ravin, li desann, li rive Pòtay Leyogàn. Ebyen se evènman, se konsa ou sou ALTV, pi gwo rezo enfòmasyon an. Konbyen moun ou gen la? M ap vire konsa. La se baz Izo ye la l konn ap moute kap. Ebyen la se la Izo baze l ebyen la nou toujou nan vilaj n ap sòti. Ou konnen evènman an pa sèlman nan vilaj. Gen lòt kote k gen menm evènman sa k ap pase ebyen nou pral chèche nou pral bouske pou nou pote enfòmasyon ba ou lakay ou. Kote w ye a ebyen ou menm ki pa nan peyi a ou menm ki nan vil pwovens yo ebyen se menm. Se menm objektif la n ap enfòme nou. Nou p ap, ke w te Chili, ke w te Brezil, ke w te Etazini, ke w te Lafrans, ke w te Kanada, ke w te Ayiti, ke w te Repiblik Dominikèn, men se menm enfòmasyon k ap monte lakay ou. Hey, Ehud, kòman w fè met moto a Channmas? Kenny, men n ap sòti kou kounya wi. Non, men ou menm ou mèt vini, gen plezi bò lanmè a, tout jounalis yo bò lanmè a wi. Non men ou konnen mwen te anndan depi lontan, m pral fè yon lòt zòn. Enben vin non. Ah, enben ok. Wè. M ap antre ankò menm. M ap antre ankò. E nou la, n ap soti anndan vilaj la pou le moman. Kenny. Soti anndan vilaj. Men n ap raple w, pandan gen kontantman an tou, gen yon leve de boukliye k ap fèt pa rapò avèk gouvènman an plas la. Men pa rapò gen kawotchou k ap boule, machin yo sezi kle yo, mete yo nan lari a. Nou kapab di w, ou menm k ap soti nan gran sid pou antre nan kapital ayisyèn nan, li vrèman difisil pou ta rive rantre nan kapital ayisyèn nan. Nan moman n ap pale a paske antre sid kapital la depi Fontamara bloke, anpil machin kwaze. Ebyen mèsi a chak grenn fan ALTV yo, ebyen nou nan nou sou bisantnè a, ebyen n ap pran direksyon lòt zòn paske gen evolisyon nan lòt zòn yo, ebyen n ap kite w, n ap pran yon kout poz letan pou nou pran moto pou nou al jwenn lòt zòn yo, ebyen. Ankò yn fwa nimewo kontak ou kapab kontakte nou se 44 74 07 16 konsa wap kapab rete an kontak avèk staff ALTV a ebyen mwen se te Alvarez Destiny ki te avèw pou ALTV mèsi.